Mesdames et messieurs, salut. Byenveni sou Jere pou rann kont. Se yon plezi chak lè nou jwenn chans pou nou antre lakay ou pou nou salye w. Kèlkeswa lye ke ou twouve w, salitasyon sa se pou ou à tous et à tous. Kèlkeswa kote w ye, byenveni sou Jere pou rann kont e nou deja di w bòn joune. Li trè senp, si w poko fè sa, si w poko abòne, abòne ansanm avèk nou, si w poko pataje, pataje, fè yon kòmantè. E lè w pataje avèk fanmi w, zanmi w, si w konnen enfòmasyon kapab itil yo, li kapab bon pou yo, ou kapab fè sa. Ou vle, sa make danje. Anpil danje, anpil danje. Men nou kwè ke, e nou pral fè w wè, nou pap sèlman di w, men nou pral fè w wè a de zye w, nou pral fè w tande nan bon ti mamit tout detay k ap fè aktyalite dan la Kenya. Rete branche, n ap pot tout detay pou ou nan bon ti mamit. Les actualités politiques, culture, sport, éducation, santé, religion, nouvelles sur Haïti et le reste du monde, tous les jours sur cette plateforme, nous sommes votre choix idéal. Nan yon kominike pibliye par l'ancien sénateur Guy Philippe yè, m kwè anpil Ayisyen k ap swiv nouvèl k ap soti nan peyi Dayiti tande deklarasyon Guy Philippe. Guy Philippe ki t ap pwomote yon revolisyon pasifik, sanble kounya la a, Guy Philippe adopte yon lòt fòma. Yon lòt fòma pou revolisyon an ki sanble ki pa nan liy pasifik ankò, men nan yon revolisyon sanglan, e m sispèk pèp ayisyen, popilasyon ayisyèn nan, yo tou prè pou yo aksèpte jan de revolisyon sa a, espesyalman sa yo ki pa abite ann Ayiti. Nan sans sa a, mes frères et sœurs, n ap chita pou nou asiste, pou nou wè ki kote bagay sa a pral rive. Èske vrèman Guy Philippe pral jwenn rezilta l ap chèche a, sèke li vle prezidan peyi Dayiti? Sonje byen m te bay 2 chwa pou Guy Philippe te pran kontwòl gouvènman peyi Dayiti. M te di premye chwa a, rapid, avèk yon lame trè sofistike, avèk resous e sipò pou li antre rapid, pran gouvènman an, bay yon koudeta e pwoklame tèt li prezidan. Men m te di sa li menm, li ka konplike, paske Guy Philippe bezwen resous, sipò, lame a, chèf nan peyi a, e tout gwoup yo pou l ta reyisi. Dezyèm chwa ke m te bay, se yon eleksyon. Lèse yon tranzisyon pran pye e al nan eleksyon kòm yon kandida, e pèp la va vote pou li. Selon mwen menm, se sa ki te chwa prefere m nan. Men, sa pa vle di se li menm ki dwe fèt. Se opinyon pa m ke l ye. Mwen se yon sèl grenn Ayisyen. Men Guy Philippe sanble li chwazi premye chwa a. Yon chwa kote ke li pral mobilize lame l, kòm li rele yo sòlda li, e avèk sipò e resous ke l genyen, li pral avanse e li pral fè yon koudeta, oubyen, selon jan ke l di l, pèp la pral mete l sou pouvwa. An nou koute deklarasyon Guy Philippe te fè, paske Guy Philippe prezante yon ka pou sipòte pozisyon l. E, medam e mesye, si w se yon Ayisyen k ap wè sa k ap pase ann Ayiti, li difisil pou pa ta senpatize avèk jan ke Guy Philippe li menm li wè sitiyasyon an. Guy Philippe ap pwononse de pawòl e de diskou ki vrèman touche pwoblèm peyi Dayiti a anndan kè l. Guy Philippe pale yon langaj vrèman ke tout Ayisyen kapab konprann, paske, premyèman, Lèzayisyen kwè avèk sètitid ke pwoblèm ke yo genyen an, se yon pwoblèm eksteryè ke li ye. Li pa yon pwoblèm entènal. Pèp ayisyen kwè ke si yo ta lèse Ayiti pou l pran pwòp desizyon pa l, Ayiti kapab transfòme tèt li. Pèp ayisyen kwè ke pwoblèm li, li se yon rezilta de entèferans pa de fòs etranje. Donk, nan sans sa a, nenpòt moun ki ta parèt ki di, mwen pral libere n kont fòs etranje sa yo e nou pral ba w yon libète total, sa pral transfòme peyi w, ebyen se yon mesaj vrèman ki enteresan, ki sanble kapab gen yon espwa. Nan sans sa, medam e mesye, li fò difisil pou yon moun ta vini kont ide Guy Philippe la, paske sa ke l ap di yo, yo rezone klèman nan fabrik e konsyans popilasyon an. Nan sans sa, jodi an la, ki se 2 avril 2024, nou pral wè yon mas pèp avèk tout lè sòlda de Guy Philippe pwal pran lari e yo pwal enstale Guy Philippe kòm prezidan tranzisyon an pou transfòme Ayiti kote ke l ye la, pou l al voye l nan yon chemen de pwogrè. Mwen swete tout sa m di la yo, se sa k pwal fèt. Mwen swete ke Guy Philippe genyen viktwa a, ke plan li, ke dezi li, sa ke l vle fè yo, yo vrèman yon reyalite e Ayiti transfòme. Sa, se rèv pa m, se espwa pa m. Mwen swete w, Senatè Guy Philippe, bòn chans, ke jodi an la a, sòlda w yo kapab vrèman delivre yon viktwa e ou kapab vin prezidan peyi Dayiti e ou va chanje fabrik peyi sa a. Men, mwen gen dout. Mwen gen dout. An nou koute Guy Philippe nan deklarasyon ke l te fè, nan apèl ke l te fè a pèp la, a sòlda l yo, a tout gang an jeneral, tout moun, pou ede l akonpli dezi sa a. Se devni prezidan peyi Dayiti. Guy Philippe. Mwen tande pwoklamasyon Hinche, pwoklamasyon moun Nòdès nan Wanament, pwoklamasyon moun Jeremi nan Grandans. Mwen tande moun Kanada yo, mwen tande pwoklamasyon moun Lafrans yo. Mwen tande tout Ayisyen kòman y ap mande chanjman an. Mwen di yo wi nan pwoklamasyon ke yo fè. Yo deside pou yo ban m mennen tranzisyon an. Mwen di yo wi, mwen aksepte e m ap fè l nan non pèp mwen. Guy Philippe finalman di wi. Wi, wi, mwen dakò pou m pran tèt tranzisyon an. Mwen dakò paske pèp la li menm se yo menm ki pwoklame m nan pozisyon sa a. Wi, mwen aksepte pou m fè l pou pèp mwen. E avèk akseptans sa a, Guy Philippe pwal pase a laksyon pou l al mande fòs ke l genyen an, fòs militè, sòlda l yo, e tout sa yo ki gen zam pou yo ede l al akonpli bagay sa ke pèp la mande l pou l fè a. Donk, kèlkeswa gwoup ki egziste jodi an la a, ke yo se gwoup ke pèp la pa alèz avèk yo, ke se gwoup ke pèp la alèz avèk yo, piske se pèp la ki chwazi Guy Philippe, e Guy Philippe santi li konfòtab pou l asosye l avèk sa yo ke pèp la petèt pa alèz avèk li, men kanmenm pèp la dwe aksepte paske se chwa pèp la. Se chwa pèp la pou ke moun ke yo chwazi an, deside kijan ke l vle gouvène peyi a. E si l vle gouvène l avèk lè gang, se sa ke l dwe ye. E se sa ke l pral ye. Donk, medam e mesye, n ap antre nan yon lòt chapit Ayiti. Ayiti, yon peyi espesyal. An nou kontinye tande Guy Philippe nan kijan ke l vle akonpli oubyen kijan ke l pral akonpli dezi pèp la. Mwen di nou sa pa ase pou nou fè pwoklamasyon an. Mwen mande nou pou nou pran lari, pou nou pran beton, pou nou fòse bagay la, pou nou egzije l e pou nou montre ke nou prè pou nou fè nenpòt ki sakrifis pou jodi a la, se sa pèp la deside a, se sa pèp la vle a ki rive. Jodi an la, ki se madi 2 avril, se posib pandan ke w pral gade videyo sa a, Guy Philippe ka deja prezidan peyi Dayiti. Se posib, paske m pa konnen ki lè w pral gade l. Men kanmenm, jodi a, ki se 2 avril, se yon jounen espesyal. Se petèt yon lòt liberasyon pou Ayiti, selon Guy Philippe. E li mande a tout pèp la an jeneral, li pa sèlman sifi pou pwoklame l prezidan, men l mande pou kanpe, pou fè sakrifis, kèlkeswa sakrifis la. Ou dwe fè l jodi an la a, pou ke Guy Philippe kapab devni prezidan tranzisyon an. Prezidan tranzisyon an. Guy Philippe presize. Prezidan tranzisyon an. Yon tranzisyon de li menm a yon eleksyon ki pral fèt pou chwazi yon prezidan. E li menm, li kwè pwoklamasyon pèp la dwe egzekite. Tout moun ki renmen Guy Philippe e tout moun ki pa renmen Guy Philippe men ki renmen Ayiti, nou sipoze wè ke peyi a nan wout sa ke blan ameriken, blan franse ak blan Kanada ap mennen nan wout la pa bon. Y ap mennen n nan kawo pi mal. Y ap mennen n nan mizè pi mal. Fòk nou leve kanpe pou nou di non. Se sa k fè, demen madi, apati de 10 è, m ap mande nou pou nou kòmanse avèk kanpay, non sèlman pou n deboulonnen sistèm nan, men pou nou enpoze chwa pèp ayisyen an. Ankò, yon langaj popilè, yon langaj komen, yon langaj lè w tande l, li fè san w mache, li fè w vle fè dè zaksyon. Paske ankò, pwoblèm peyi Dayiti, se Lèzetazini, Lafrans, Kanada e kounya la Caricom. Se yo menm k ap kraze peyi Dayiti depi 1804. Tou lè lidè ayisyen yo inosan. Si pa t gen Lèzetazini, si pa t gen Lafrans e Kanada, e jodi an la Caricom of course, lidè ayisyen t ap transfòme peyi Dayiti. Nou t ap gen yon Ayiti kote ke tout moun t ap viv an pè. Si pa t gen peyi sa yo, Desalin pa t ap asasine. Si pa t gen peyi sa yo, Ayisyen pa t ap vòlè lajan lòt Ayisyen. Si pa t gen peyi sa yo, tout kriminèl a palto k pase yo, moun sa yo ki vòlè peyi a, ki meprize peyi a, moun sa yo ki pa janm bay Ayiti valè, si pa t gen peyi sa yo, yo pa t ap egziste. Paske moun sa yo ki gouvène peyi Dayiti, se son de moun ke Lèzetazini, Lafrans e Kanada bati nan laboratwa pou yo voye nan peyi Dayiti. Paske moun sa yo, yo pa ayisyen. Non, yo pa ayisyen. Ariel Henry pa ayisyen. Duvalier pa ayisyen. Jovenel pa t ayisyen. E Martelly pa t ayisyen. Aristide pa t ayisyen. Boyer pa t ayisyen. Tout sa yo ki pase nan peyi a, yo pa t ayisyen. Yo tout, se son de jan ke Lèzetazini, Lafrans avèk Kanada fè nan laboratwa. Yo gen yon laboratwa espesyal pou yo fè dè Ayisyen ki pa Ayisyen vrèman vre, ke yo pwal voye nan peyi Dayiti pou gouvène peyi a, pou rann nou nan eta ke nou ye a. Men paske yo menm, yo pa Ayisyen, yo pa imen, yo pa kapab rezone, ni panse, yo gen yon peyi pou yo jere. Yo pa gen kalite sa lakay yo menm ditou. Paske yo pa Ayisyen. Donk, nan sans sa, nou pral jwenn dè Ayisyen vrèman ki reyèl Ayisyen. Tankou lè 400 Mawozo, tankou lè Babikyou, tankou lè Krisla, tankou tout Vitelòm, tankou tout lidè sa yo, se yo menm ki vrèman Ayisyen ki te fèt nan peyi Dayiti tout bon. E moun sa yo, mwen garanti nou, yo pral ban nou yon peyi nouvo. Yo pap tolere moun di yo sa pou yo fè. E non sèlman sa, piske Ayisyen sa yo, yo pa t fèt nan laboratwa, yo te fèt ann Ayiti, mwen garanti w, yo pral ba w yon lòt Ayiti ki pral transfòme. E nou tout pral chante e danse kumbaya, finalman, Ayiti delivre. Kòm mwen di deja, mes frères et sœurs, mwen pa kont Guy Philippe, non ditou. Guy Philippe se yon politisyen, li kwè ke l gen yon fòmil pou l chanje Ayiti, e m swete ke l se yon reyalite ke vrèman, avèk jan de fason sa, Ayiti pral transfòme. An nou kontinye koute, paske l ap enteresan. Mwen te tande jenn gason ki ame nan katye popilè yo, mwen tande yo di ke. Ok. Sa a se yon ipokrizi dabò. M pa kwè w tande ke yo di. Nou tout konnen ke m pa pral pran w Guy Philippe pou m al marande w avèk gang. M p ap fè sa ditou. M p ap fè l konsa. Poukisa m p ap fè l? Paske w poko di l konsa. Men, ou deja konnen, depi w te pwomèt gang amnisti, yo pwal leve pou yo ba w pouvwa. Soyons sérieux, mes frères et sœurs. M te pale de sa deja. M te pale de sa. Si, pa aza, ou pwomèt ke w pwal blanchi yon gwoup, otomatikman, gwoup sa yo devni patizan w. Si nou pa kapab kwè l konsa, donk gon bagay ki pa mache nan tèt nou. Si w pwomèt, m te fè yon emisyon sou sa deja, si w pwomèt yon gwoup ke w pwal ba li iminite, si m ta vin sou pouvwa, mwen pwal ede w. Otomatikman, se yon pwomès ke w fè nan yon kanpay, moun sa pwal sipòte w. Se konsa eleksyon fèt. Donk pa di ke w tande timoun mesye sa yo. Frè m, pa fè m, pa fè m bagay konsa. Pa fè sa ditou. Non. Ou pwomèt ou pral ba yo amnisti. Natirèlman fò yo ta sòt pou yo pa ta sipòte w. Come on, soyons sérieux. Sa se jwe avèk jwèt de mo. Ou te deklare si ou ta vin prezidan, si demen si Dye ve, ou t ap ba yo amnisti. Donk natirèlman fò yo batay jiskaske yo mouri pou yo mete w sou pouvwa paske yo kwè nan pwomès la. La tande byen! Tande byen! M konprann anpil Ayisyen kwè l konsa. Pa gen pwoblèm. Men men sa ke m pral di nou ankò. Si nou panse lè bandi pral rete anba dominasyon Guy Philippe lòske l moute sou pouvwa a, Guy Philippe pwal di bandi kisa ke yo dwe fè, ou konplètman pèdi tèt ou. Si ou panse yon kabinè avèk lè bandi pwal obeyi Guy Philippe, medam e mesye nou pa konnen sa bandi a li menm li ye. Mwen te nan entènèt, m t ap fè rechèch, mwen jwenn yon moun ki kreye grafik sa a. Se yon grafik ki vrèman, se yon, li funny. Yo montre kabinè prezidansyèl peyi Dayiti, pandan ke yo montre kabinè e tranzisyon an, yo mete yo akote pou yo montre nou kisa ki ke Ayiti pwal twouve la? Se yon bagay ki enteresan, men kanmenm, kòm di w, se yon grafik ke l ye. M pa di se sa ke l pral ye non, medam e mesye, men sèlman m wè l te enteresan, yon moun ki trè kreyatif, ki eseye mete bagay sa ansanm. Men, kòm mwen t ap di nou, medam e mesye, Guy Philippe di ke li tande ke ti mesye yo. Non, mon frè, se pa konsa ke li ye. Tande. Mwen apresye jan w panse. Mwen apresye jan w pale. Mwen renmen jan ke w ap travay pou transfòme figi peyi Dayiti. E m swete ou onèt. Men, menm kote a tou, eseye fèt atansyon paske pa fè nou panse ke nou enbesil. Pa fè l konsa. Yon kandida nan yon kanpay prezidansyèl oubyen pou kèlkeswa pozisyon ke l vle a, li pral mache patou pou l fè kanpay li e pou l fè dè pwomès. E mwen menm antanke yon pèp, odyans lan, lè w ap fè pwomès yo, m ap koute yo. Sa ke w di ki nan avantaj mwen, se sa ki pral fè ke m vote pou ou. Donk, nan sans sa a, lòske w deklare ou pwal bay amnisti o bandi ki vrèman santi yo nan dlo kounye a la, ki anpil nan yo genyen avi de rechèch nan men yo, ki pral nan prizon, ki gen anpil krim, natirèlman, yo di, bon, nou pral ini nou ansanm pou nou ede moun sa a vin pran prezidan an. Paske l pwomèt pou l blanchi nou. Se sa ke l ye. Se pa yon bagay ke yo fè pa volonte pa yo. Non, yo fè l paske w deklare ou kapab ede yo. E natirèlman, yo fè l. Se sa fè jodi an la w kapab wè, apèn ke Guy Philippe fin fè anons ke l fè a, nou pral wè kisa k rive. Men, an nou kontinye koute Guy Philippe pandan ke l ap pale de lòd ke l pase pou jodi an la, pou ke Ayiti transfòme de sistèm ki la a a yon lòt sistèm. Yo fatige, yo rekonèt yo te fè tò, e yo mande yo tout ansanm, yo di ke y ap vire tèt zam yo, zam yo pa pral panike pèp la. Mwen mande n, pwouve ke se vre, pwouve ke n te gen rezon, pwouve ke nou p ap kraze pèp la ankò. Se poutèt sa mwen mande tout dirijan Kafou, Matisan, Bèlè, Fontamara, Lasalin, Laplèn, Kwadèboukè, Lilavwa, Bon Repo, Santo, Chada, Kwadèmisyon, But Bwaye, Klèsin, Kazo, Dwouya, Site Solèy, Avyasyon, Wout 9, Tòsèl, Taba, Kara 2, m mande nou tout pou nou montre pèp la nou nan kan l vre, nou kanpe avèk pèp la e ede pèp la mennen batay sa. Ouvè pòt nou, ouvè kite pèp la pase, pa ba yo presyon. Okontrè, ede yo, pwoteje yo pou yo pran lari a demen apati de 10 è. Nou di nou vle fè sa, nou di nou regrèt, nou di nou vle ede pèp nou. Nou kòmanse montre n vle fè l. Ann fè l pou tout bon. Ann fè l demen. Mande pastè, pè. Ok. Guy Philippe fè apèl a tout chèf gang, chèf ki nan tout zòn sa yo ke l te nome a, anpil kote, pou yo vini nan batay sa a. Men, li aranje demand lan pou yo ede pèp la. M konprann, sa se yon langaj politik e li bon langaj. E m sispèk pèp la kwè sa tou, e pèp la panse ke bandi sa yo, se pou yo ke l ap travay. Èske nou wè konfli a, medam e mesye? M pa konn si, m pa konn, m pa konn pou ou menm. Alò, sa k vin rive kounye a la a, men pwoblèm ki genyen an. E sa fè ke m pa la a pou m vin batay ak pèsonn, paske sa pa enterese m ditou. Men sa k vin rive. Ou gen yon pèp, malerezman, ki nan yon sitiyasyon vrèman terib. E men pèp la kounye a la ki tonbe amoure de yon lidè ki se Guy Philippe. E malgre, selon mwen menm, mwen apresye langaj Guy Philippe, mwen apresye en un sens un peu nan politik li, men mwen menm, mwen pa sipòte ide ke gang li menm, se li menm ki pral mete l sou pouvwa, m pa sipòte l ditou. Men malerezman, pèp la, li difisil pou l separe lè de, paske, piske l deja anbrase lide de Guy Philippe, li pa kapab inyore oubyen li pa kapab rejte alyans bandi a. Paske l konnen, san bandi a, Guy Philippe p ap kapab monte sou pouvwa. Ban m repete l ankò. San bandi a. Ke w vle l, ke w pa vle l, medam e mesye. San bandi a, Guy Philippe p ap kapab monte sou pouvwa konsa. Paske, tande byen, li mande pèp la pou leve pou al mete l sou pouvwa. Men, pèp la p ap kapab fè l. At least, pèp ayisyen an. Men, lè Viv Ansanm kapab fè l. Nan sans sa a, pèp la di, bon, pa gen pwoblèm. Si Viv Ansanm kapab fè l pou mwen, m ap reziye m mwen pran kontra avèk Viv Ansanm pou l mete Guy Philippe sou pouvwa a pou mwen. E mwen espere, lòske Guy Philippe monte sou pouvwa a, Piske Guy Philippe, li envensib selon anpil moun, li pwal kapab kontwole 400 mawozo, li pwal kapab kontwole Barbecue, li kapab kontwole Vitelòm, Krisla avèk tout lòt bandi yo, pou yo fè sa ke l vle. Frè m ak sè m ayisyen, ban m di n yon bagay trè senp. Si Guy Philippe kontwole tout gang sa yo, ou mèt kwè m se li menm ki chèf tout. Paske li enposib pou l ta kontwole yo. Pa gen bandi k ap rive sou yon pouvwa konsa pou l ta lèse yon grenn moun kontwole yo. Privilèj ke yo genyen la a, yo p ap lage l atè pou pèsòn. Koute m, mes frères et sœurs haïtiens. Se pa di m di m kont sa ke nou vle a. Nou ka fè sa ke nou vle. M toujou di, mwen se yon sèl grenn vwa nan yon dezè. Men, sa ke m vle fè w konprann. Menm jan ke nou wè, lè bandi a palto p ap bay pouvwa fasil, san batay. Menm jan ke nou wè, chak fwa yon prezidan monte sou pouvwa, lè bandi a palto kreye de sitiyasyon pou rann li enposib pou prezidan sa fè anyen pou peyi a. E bandi a palto yo fè l avèk kout plim. Mentnan, ou genyen bandi avèk zam nan men yo ki mete yon moun sou pouvwa. Ki pouvwa moun sa genyen vrèman? Hum? E se sa k fè ke m te di nou yè, gon seri de reyalite ke nou manke konprann. Les actualités politiques, culture, sport, éducation, santé, religion, nouvelles sur Haïti et le reste du monde, tous les jours sur cette plateforme, nous sommes votre choix idéal. À quoi ressemble exactement le pardon? Comment guérissez-vous des blessures profondes que les gens ont causées dans votre passé? Voilà la question dans ce monde pécheur à laquelle nous allons tous devoir répondre. C'est pourquoi je suis si reconnaissant que l'apôtre Paul nous donne une réponse. Si vous savez quelque chose sur la Bible, il y a environ 2000 ans, il y avait ce type nommé Paul qui écrivait environ la moitié du Nouveau Testament et il avait été péché contre de nombreuses fois en fait. Paul avait littéralement des pierres lancées sur lui et il devait décider comment traiter les gens qui l'avaient blessé très profondément. Et à mon avis, dans Romains 12, l'apôtre Paul écrit l'une des meilleures sections de toute la Bible sur le pardon. Aujourd'hui Paul va vous dire exactement ce que vous devez faire après que vous ayez pardonné. Il dit, Bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez, et ne maudissez pas, réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleurez avec ceux qui se pleurent, ne soyez pas fiers mais soyez disposés à vous associer à des gens de position basse, ne soyez pas vaniteux, ne rendez à personne le mal pour le mal. Et attention à faire ce qui est juste aux yeux de tous si c'est possible, pour autant que cela dépende de vous, vivez en paix avec tout le monde, ne vous vengez pas, mes chers amis, mais laissez place à la colère de Dieu, car il est écrit, C'est à moi de venger, je rembourserai, dit le Seigneur. Au contraire, si votre ennemi a faim, nourrissez-le, s'il a soif, donnez-lui à boire. En faisant cela, vous lui entasserez des charbons ardents sur la tête. Ne vous laissez pas vaincre par le mal, mais surmontez le mal par le bien. C'est ce que Paul dit que vous devriez faire maintenant. Paul est honnête, il est réaliste, il sait exactement ce que vous traversez, il sait que parfois les gens vous maudissent et parfois ils vous persécutent, parfois ils deviennent votre ennemi, parfois il dit même qu'ils font du mal contre vous, vraiment de mauvaises choses, et quelle devrait être votre réponse? Eh bien, si nous prenons des notes, écrivez ceci. Voici la grande idée de Paul, il dit, autant qu'il est possible, autant que cela dépend de vous, vivez en paix avec tout le monde, et le dernier mot de cette phrase est la partie offensante, n'est-ce pas ? Paul n'a pas dit de vivre en paix avec les bonnes personnes ou les gens qui semblent vraiment, vraiment désolés, il dit, vivez en paix avec tout le monde. Jésus a enseigné dans la prière du Seigneur, Dieu, nous pardonnons à tous ceux qui pèchent contre nous. Et Paul semble aller encore plus loin, il dit, nous ne nous contentons pas de pardonner que nous faisons de notre mieux pour vivre en paix avec tout le monde. Maintenant, comment avez-vous fait ça ? Dans les versets que je viens de lire, Paul donne deux conseils vraiment utiles et je suis inquiet que je vais offenser la plupart d'entre vous avec l'un ou les deux. Voici la première chose que Paul a dit, il a dit, ne sois pas fier, quand quelqu'un pèche contre toi, quand quelqu'un dans ta famille ou à ton travail jette une pierre, quand cette pierre frappe, l'orgueil peut gonfler et se propager comme une ecchymose violette. Vous pouvez être si blessé et si offensé que vous pouvez oublier la chose que vous dites chaque dimanche à l'église, je suis un pécheur aussi. Très rapidement dans une relation ou dans un mariage nous allons de ceci, vous savez, les deux personnes qui luttent et tous les deux pèchent à cela, je suis la bonne personne et tu es la mauvaise personne et donc, Paul l'a en fait répété, il a dit, ne sois pas fier, il a dit, ne sois pas vaniteux, et puis il a ajouté, soyez prêts à vous associer à des personnes de position basse. Quand vous pensez qu'ils sont ici, soyez très, très, très prudent parce qu'honnêtement, voici la vérité, vous pourriez aussi faire partie du problème. Dans ma ligue de football pour les vieux de mercredi soir, je joue dans plusieurs équipes et vous savez ce qui est fascinant de jouer dans plusieurs équipes ? Personne ne pense que ce soit le méchant que quand je joue avec cette équipe c'est toujours ce con de l'autre équipe. Et puis je vais jouer avec cette équipe et ils disent, pouvez-vous croire le gars de cette équipe ? Et vous découvrez que quand il y a un conflit, et qu'il y a une division, quand le jeu devient agressif, les gens ont tendance à penser très, très peu de leurs propres défauts et beaucoup aux défauts des autres. Et Paul dit, attention, il y a certaines situations dans la vie comme la maltraitance d'un enfant où tout le péché se produit d'un côté mais la plupart du temps dans la vie vous et moi en avons une partie. Vous savez, dans la dispute, elle a dit cette chose cinglante et moche mais peut-être, peut-être, peut-être que nous avons élevé la voix et évoqué le passé et n'était pas très respectueux aussi, vous savez, peut-être que ce type au travail est si critique, vous savez, vous n'êtes jamais assez bon, tout le travail que vous faites, et c'est un tel con. Mais peut-être que je n'ai pas marché sur le lieu de travail, je leur ai apporté de la joie, je les ai servis et j'ai laissé briller ma lumière. Peut-être qu'elle a jeté l'énorme pierre de l'infidélité dans le mariage. Et peut-être que vous devez prendre du recul et réfléchir si vous jetez d'abord un millier de pierres de cette taille. Mais Paul dit cette chose offensante aux personnes qui ont été blessées dans ce monde. Soyez prudents. Ne soyez pas fiers, c'est si dur, mais humiliez-vous parce qu'être humble mène à la guérison. Alors, ne soyez pas fiers, dit Paul, et voici l'autre chose encore plus offensante qu'il dit, faites du bien à cette personne. Paul ne se contente pas de dire, pardonnez-leur, laissez la pierre tranquille. Avez-vous saisi combien de fois il l'a dit ? Il a dit, bénissez ceux qui vous persécutent, réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleurnez-vous avec ceux qui pleurent. Si vos ennemis affamés ne disent pas, à t'as dit point. Non, nourrissez-le s'il a soif, ne dites pas, vous sert bien, donnez-lui à boire, ne soyez pas submergés par le mal, dit Paul, mais surmontez le mal avec, quoi ? Avec le bien. À moins que vous ne soyez dans une situation vraiment dangereuse comme, retourner vers cette personne qui vous a abusé, vous mettrez en danger. Ce que Paul veut que vous fassiez de cette personne qui vous ennuie vraiment et vous blesse et vous dérange, c'est de les servir parce que voici ce que Dieu sait quand cette pierre vous frappe, et vous essayez de laisser cela tranquille. Si vous n'occupez pas vos mains de bien, il sera presque impossible de ne pas vous accrocher au passé. Et Paul dit, dès que cette pierre frappera aussi vite que possible, vous devrez utiliser ses mains pour bénir les gens, prier pour les gens et servir les gens qui vous font du mal. La guérison arrive rarement juste en l'attendant. La façon sainte et dure que Dieu guérit vos blessures, c'est en vous faisant servir vos ennemis. C'est un peu comme la physiothérapie. Un rapide vote à main levée, combien d'entre vous ont déjà été amputés ? Ouais, des dizaines d'entre vous, beaucoup, vous savez, vous passez par cette chirurgie, vous avez mal, peut-être plus que vous n'avez jamais fait de mal auparavant et vous allez chez le physiothérapeute et que vous font-ils ? Ils vous font encore plus de mal et vous voulez en quelque sorte de la sympathie genre, oh mon Dieu, mon corps a juste été ouvert et maintenant vous voulez que je fasse quoi avec ma jambe ? Et chaque morceau est angoissant, mais pourquoi le font-ils ? Eh bien, parce que si vous ne faites pas la chose douloureuse en ce moment, cette partie de vous ne guérira jamais. Et c'est exactement la même chose avec Dieu. Tu veux jouer la carte de la pitié et dire, Dieu, après ce qu'ils m'ont dit et ce qu'ils m'ont fait, je ne veux pas prier pour eux, je ne veux pas les servir, je ne veux pas retourner chez mon conjoint ou chez mon ex ou chez ce type au travail et juste comme, ils ne méritent pas ça. Mais Dieu sait si tu ne vas jamais guérir, mais quand tu commences à prier pour quelqu'un, que Dieu le bénira, quand tu lui tendras la main pour le servir de manière confuse et peut-être offensante, que lentement, lentement, ton cœur commence enfin à guérir. Tu sais, je suis pasteur depuis près de 13 ans maintenant et je dois vous dire, quand une énorme pierre frappe un couple dans leur mariage, où je vois des gens rester coincés, c'est là que la victime refuse de servir. Voici ce qui se passe, disons, il pèche, elle est blessée par son péché, il se sent totalement indigne de son amour et de son affection, donc il ne se plaint pas qu'elle ne fasse pas grand-chose, et elle regarde et attend juste qu'il fasse de bonnes œuvres pour se rattraper, mais quand cette dynamique arrive, devinez ce qui n'arrive jamais ? Droite. Et donc Paul dit ce truc choquant, il dit, soyez humbles et faites le bien. Il y a quelques jours à peine, j'ai reçu un email d'un gars ici à l'église. Il a écouté cette série sur le pardon et il m'a donné la permission de partager anonymement cet email avec vous. Voici ce qu'il a dit. Il a dit, Pasteur Mike, la semaine dernière, j'ai commencé à prier pour que Dieu atteigne mon ex-femme et lui apporte du bien. Depuis que j'ai fait que mon attitude envers elle a changé, au point où je ne tiens plus cette pierre prête à la lui jeter si besoin, j'ai posé la pierre alors, pasteur, voici des pierres vers le bas, la tête vers le haut, et avancé en liberté. J'adore ça. Alors pour ne pas offenser ceux d'entre vous qui souffrent, mais que pourriez-vous faire dans les 24 heures ? Comment pourriez-vous commencer à prier pour que Dieu bénisse cette personne même si elle ne le mérite pas ? Quel courriel pourriez-vous lui envoyer en leur souhaitant honnêtement bonne chance dans leur prochaine relation ? Quel commentaire pourriez-vous